li di ke l ap vin chèche l Ayiti, misye gen tout dwa l pou l vin chèche zanmi l. Se apati de la, lè misye vin chèche zanmi l, dikou, zanmi an di l p ap kite misye jan l wè l la, fò l moute ann Ewòp avè l, e fò l moute ann Ewòp avè l, epi fanmi yo tou ale fòse ti patnè a pou l moute, pou l kite peyi a avèk misye. Ou tande m klè la? Wi, klè. 5 sur 5. Ya. Epi dikou, mwen di ke tout, le problème de tifi a li menm, mwen di ke tout kontra ti gason an te siyen deja, tout kòb ki te gentan bay, manzè voye l son lòt kont. Sa se toutotan ke ti gason an te malad la, èske w tande sa m ap di? Ok, sa vle di tout kòb, tout kòb ki kòb? Kòb kontra, kòb pwogram, kòb Wendyy gen pou l jwe, down ke yo bay. T ap jere yo tout lè l malad la, li menm olye ke l kite l sou kont abityèl la, li voye l sou kont pa l. Sa vle di Chichi voye kòb yo sou kont pa l. That's great. Ebyen, Fredly, à ton alèz, men m oblije met non nou tou lè de, mesye. Dikou, y ap kite peyi a avèk misye, rive èpòt entènasyonal, mwen di ke tout tan nou te wè ti dam nan t ap di, nou wè tout moun ap ekri, tout moun ta dwe gon chichi nan fanmi yo, tout moun ta dwe gon chichi nan vi yo a. M di yo se te bobin chat. Èske w wè sa m vle di w? Sa k fè w di sa? Men, kòman m di, paske ou pral tande. Ebyen oke, ann avanse. Ou pa, ou trè, ou cho, ou cho animatè. Al rive misye èpòt, misye pa santi l alèz, detanzantan l ap pete kouri, men se sof dam nan depi lè maladi misye a, se sof ti dam ki rele Chichi a, ki pou pale pou misye obeyi tankou yon zonbi, pou kalm, pou l pa reponn. Èske w wè sa m vle di w? Mwen di, aprè ke misye fin pase sekirite l, kote w wè w ap leve men w pou pase anba bout sekirite a, misye voye je l, li wè 2 nan nèg ki konn atis la yo anndan èpòt la. Èske w wè sa m vle di w? Epi, dikou, chans pou misye te gentan fin pase sekirite, lè misye rive ann Ewòp, li shut down, like, li fèmen, li, kòman m te gen dwa di sa, li dekonekte l, li dekonekte l de matant, li dekonekte l de Chichi, li dekonekte l de Krisla, epi li dekonekte l de kèlkeswa moun ki gen relasyon avèk ti dam nan. Se sa sèlman mwen pale nan bagay la wi, jis pou m vini avèk gangster, bandi notwa ki rele Krisla ki son. E sa mwen m t ap fè analiz, m di le comportement de Chichi kondane l lè ke misye te malad la, sa l t ap remèt li anndan kay la, sa vle di li pa t pran swen li vrèman. Ok, sa vle di se blòf li t ap fè, men sa vle di li ta konnen sa l fè a trè byen, epi li just ap blofe moun, ap blofe moun ke li care pou Wendyy, se sa w ta vle fè konprann. Li pa t care, li pa t care pa rapò a sa l voye imaj deyò nan èpòt la tout moun ap pale anpil la, se pa t sa l te ye nan kay la. Ok, donk ou di nou tou ke depi Chi. Sa vin rive aprè manbo a avèk pitit la te vin nan kay, te vin vizite nan kay la. Epi Wendy non sèlman li kite machin li, l fè fi, sètadi l abandone ni machin li, ni yon tè ke yo t achte, ni kesyon pwòp li te genyen, l kite tout bay manzè degaje l. Ok, donk Wendy te gentan achte yon tè an Ayiti. Donk papye tè a l kite l nan men Chichi, ou di tou machin Wendy li kite l nan men Chichi, sa vle di fanmi Chichi e fanmi Wendy vin pran Wendy de men de pye. Sof si e ta djòlè, sof si e ta djòlè. Ok, ok, banm di w, ou pale talè a tou de lè kòb kontra yo fèt, dènye tan pandan Chichi, pandan Wendy malad yo, ke se Chichi ki fè voye tout kòb yo sou kont li. Eske Chichi te gen aksè a kont sa yo, a kontra sa yo, ki wòl Chichi te ye nan kesyon manajment misye? Paske l ka madanm li epi l pa gen dwa sou. M pa t mande tout detay sa yo. Ok, ok. Donk. Men m di w pandan ke misye malad la, gen kòb pwogram ki te gentan genyen, epi manzè li menm li voye kòb la sou kont pèsonèl. Ok. Ou di Wendy fè anviwon 2 jou ap dòmi. Men yon lòt bagay ankò m pa t menm di. Ok. Wendy te gen yon fanm Lèzetazini Damerik ki toujou ba l tout dènye bagay yo, tout bagay fresh, lè m ap pale de dènye bagay yo, sa vle di. Dènye tenis, dènye mayo, dènye telefòn. M di ke li pa t renmen dam sa, menm jan l renmen demwazèl sa k Ayiti a. Sa vle di, Wendy te pi renmen Chichi oubyen dam lòt bò a? Wendy te pi renmen Chichi oubyen dam laba a? Chichi, Chichi. Dam laba a se fresh li t ap jere, bay, bay, bay dezòd, bay bagay sa. Ann di dam laba tankou s on sponsò l te ye. Ann di dam laba tankou s on sponsò ki t ap sponsorize. E kòmsi, that's great. Ok. E kòmsi s on sponsò, bro. Ok, donk Chichi pa t kontan de relasyon ke Wendy te genyen ansanm avèk sponsor sa, avèk fanm sa ki te konn ap okipe. Ok. M pa di sa. Ok. Donk, kounya la, jodi a la, Wendy avèk Chichi ki separe, kisa ki baz separasyon sa? M pa tande w byen non. Kisa ki a la baz separasyon Wendy Chichi, Chichi Wendy? Kisa ki a la baz separasyon sa? Separasyon fèt total, total, se arive Wendy nan peyi etranje epi l tou koupe tout relasyon avèk ni pwòch, ni manzè. Ok, sa vle di ni pwòch Chichi, ni fanmi Chichi. Si manzè ta vini pou l ap demanti la, li gon sèl bagay pou l fè, il y a pas question de preuve, l ap jis rele mesye Wendy nan telefòn oubyen li mete l sou liy nan, oubyen l live sou Instagram avè l epi li demanti tout sa m di yo la. Ok, donk enfòmasyon sa ou genyen yo la, kòman w fè rekeyi yo e kòman w. Jèn nan, m gen enpresyon ke Ti Jan Batis se premye fwa w swiv Morvan John Gold. Non, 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 se kesyon n ap poze, se kesyon n ap poze. Bon, kite m di w yon bagay. Ou wè mwen menm, ou wè ki afè a sa k rele ankèt la, metòd de rechèch mwen, metòd dankèt mwen, monchè m pa di m se number one non, men si w te swiv mwen, e sa w ap di a la w pa t ap menm poze m kesyon. Sa vle di maladi Wendy a se pa yon maladi natirèl, se yon maladi. Surnaturèl. Non, ok. E. Kote m ap pale avè w la, gen pou pi piti, fò m resevwa anviwon de 10 ou 15 apèl Ayiti. Apèl ki rele apèl, lè m di apèl ki rele apèl la, apèl ki gen grenn, ki fè m, ki di m aswè a la pa moute sou Instagram a lè 11 è 30, lè ke Chichi pral pale. Pa menm pou segond pa moute sou li. Ou wè depi m fin avè w la, m tou dekonekte bagay sa, pa menm li pa enterese m. Ok, men èske apèl sa yo se ta de menas ke yo ta ye, de mizangad, oubyen se ta sèlman pou evite yon bagay konsa? Non, ki gen rapò a mistik. Ok, oh ki gen rapò a mistik, ok, wi. Men nan tèks ou a tou nou bliye sa, ou te di ke Chichi pa inosan le fèt ke l chwazi live e a 11 è di swa, donk pou minwi pran l. Sa vle di kisa? Ban nou ti enfòmasyon sa a anndan enfòmasyon sa ke w te fè konnen ke li pa inosan le fèt ke li chwazi pou l live a pati de 11 è 30. Granmoun di w ke fò l pase minwi nan sa l ap di a, li sipoze rive minwi ladan. E pa gen okenn mwayen pou manzè pa rive minwi ladan. Ok, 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 ok. Men tout degre sa yo a kèl fen? Sa fè yon pwòch li kèlke tan aprè Wendy fin revele w epi e bagay yo pa serye pou li. Talè, talè, repran sa w di a pou nou, repran sa w di a pou nou Morvan. Èske manzè pa pèdi yon pwòch li, yon moun ki pwòch li ki te reprezante menm tankou papa l? Tousuit Wendy fin ale byen, ke li menm li pa tonbe, li tonbe lòt bò a, li tonbe. Bon, m pa konnen, èske moun yo ki la e te konnen enfòmasyon sa e ki. M pa vrèman branche, m pa konnen èske Chichi ta gen yon, ta pèdi yon manm oubyen yon moun ki pwòch nan fanmi li,